Dat m gen randevou a love la man, sa poko janm ka vin toujou man. Shit. Wouch. Oh, dat sa cheri. Ah, m te pran nan blokis cheri mwen. Bagay blokis se yon pwoblèm li ye nan peyi a wi. Wi. Cheri m gon ti pwoblèm wi. Ki pwoblèm ou bebe? On nouvo aplikasyon m bezwen enstale sou Samsung Galaxy m nan, li pa kapab. Men ki aplikasyon li ye la menm bebe? E Snapchat! Kisa manman? E Snapchat! Pa gen istwa. Bonswa cheri. Bonswa bebe. Kòman ou ye? M anfòm wi, e ou menm? Anfòm. Dat m ap rete nan lò banm lè depi maten sa cheri, sak pase menm? E pa fòt mwen non cheri. M soti bonè pou m ta rive la a tan. Chak kamyonèt m pran, gen blokis. Kounya m oblije desann, m pran yon moto, konnen moto kounya se bous kout yo fè. Kisa? Moto kounya bous kout yo fè. Ann bay vag cheri, ann bay vag. Bon cheri, ou pa pran pou mwen menm. Kòman sa? Ou pa banm enpòtans menm. E pa dat nou kanpe la. Nou ap pale, epi ou menm ou la nan yon sèl bra telefòn, nan yon bra telefòn. Tiffany avè m ap pale wi. Oh cheri. Bon dat m kanpe la m ap pale avè w, ou la nan yon sèl bra telefòn, ou tèk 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 a dwèt. Sa pa anyen cheri, m fè ti telefòn sa pa kraze. M fè ti videyo m ap telechaje la wi cheri. Ah, telefòn sa tèlman ap banm pwoblèm tou. Ki pwoblèm li ba w la? Ti videyo m ap telechaje la, m wè m pa gen kilobray. Hein? M pa gen kilobray. Gyèt! Eh, El chérie. Talè, cheri. Yèswa, n ap byen pale, n ap byen pase yèswa, cheri. M ap tann dènye mesaj la pou di m bòn nwit. Ou pa ban m dènye mesaj la. Ah, yèswa, m mal dòmi, m pa renmen non. Yèswa, m mal dòmi. Si se pou iPhone nan cheri, ou ban m iPhone nan, baby. Wi. Men m gen pwoblèm lentènèt, cheri. Epi ankò mesaj, dènye mesaj la pa vle ale paske m te gen pwoblèm megrabay. Ou te gen pwoblèm kisa cheri? Megrabay. Wi doudou.